Lapolis la rele ansyen komisè a pou l di li bezwen l, li bezwen l pou l vin kote l. Donk, pandan l vini, e direktè a di l fè yon ti tann li ret anndan la, e direktè a bay lòd pou pa kite ansyen komisè a sòti. Men pa. Se sa yo jwenn. Alò, avoka komisè Vigil yo, yo konteste kisa? Yo konteste desizyon ki pran, SDPJ pran pou odisyone komisè Vigil. Kisa avoka komisè a repwoche lapolis nan Nòdwès? Kontestasyon an se kisa li ye? Wi, jan m te di l lan, kontestasyon an se prèv yo pa genyen, yo pa konnen poukisa, kisa yo repwoche ansyen komisè a ki fè ke yo mete l sou lòd de siveyans. E se sa, jiska mentnan, e avoka yo konteste la. E Valestin, sitiyasyon ta konplike pa rapò a avoka yo avèk polisye yo, te gen anbouteyaj antre polisye yo avèk avoka yo, e avoka yo te estime fòk yo antre anndan an pou yo al mete ansyen komisè a deyò, e polisye yo pa aksepte sa, e alafen ta vin gen yon lòd ki soti bò kote dwayen an, Yves Marie Périclès, ki te ka voye yon lòd pou libere ansyen komisè gouvènman an. E jiska mentnan, m ap pale avè w la, lòd la poko egzekite, donk avoka yo ap fè mannèv piske gen jij de pè ki la, e mesye yo ap pase nan lòd, nan dwa pou yo libere ansyen komisè a. Alò, ban m mande w sa, èske pa gen yon manda, ou menm nan ankèt ou mennen, èske pa gen yon manda kèlke pa ki te desène kont komisè Vigil? Non. Si genyen, m pa konnen, men pa genyen, m pa jwenn manda ki te desène pou komisè a jiska mentnan. Donk, ou vle di m la, komisè a li pa arete avèk yon manda? Non, li pa arete avèk yon manda, piske daprè avoka yo, yo di ke yo, bon, yo pa bay lòd pou avoka yo pou gen konfrè avoka al wè komisè a tou. Donk, yo di ke daprè avoka yo, yo di ke se direktè lapolis la ki rele ansyen komisè a pou l mande l, pou l fon ti, li bezwen wè l. Donk, bon, m pa konn sa yo te fon ti pale anndan an kanmenm. E lè direktè a sòti, li di ansyen komisè a pou l fon ti tann li la, e de fèt, jiska 2 zè an, jiska kote m ap pale avè w la tou, ansyen komisè gouvènman an, Michel Vigil, li nan SDPJ, li anndan, li poko jwenn lòd pou l sòti deyò. Ok. Ban m jis mande w sa, piske nou jis vle konprann sa k ap pase la. Pou kounye a la, kote komisè a, kote ansyen komisè Vigil, e ou di batonye, alò, dwayen tribinal Pòdepè a bay òd pou libere komisè Vigil. Wi, jisteman. Dwayen an bay lòd, e m te gen yon kopi nan men m la, yon lòd ki mwen te otorize. Yon kopi, m te gen nan men m te wè kopi a, efektivman m te wè kopi a, kote ke Yves Marie Périclès, ki se dwayen an, li bay lòd pou yo libere. A la suite de, èske. Palestin, se rapò al pale avèk. Avan, Dèzòm, avan n al pale avèk moun ou vle fè m pale a, ban m di w, dwayen an pran desizyon sa a, li chita lakay li, li siyen òd la, li mande pou libere li, oubyen gen yon pwosè, gen yon bagay ki fèt la nan tribinal la? Èske gen yon desizyon de jistis kòmsi yo t al nan tribinal a dosye a, dwayen an deside, se vre dwayen petèt li. Non, non, non. Non, pa gen sa. Alò, sa m te vle di, dwayen an petèt ka libere pou di se fon ti elwanye bri a Dèzòm. Dèzòm, sot nan bri a pou nou, silvouplè. Wi, mwen t ap di w dwayen an kapab libere pou arestasyon ilegal, piske se jij libète. Èske gon desizyon jistis ki rann an favè komisè Vigil? Non, jiska mentnan, non, poko, sa poko fèt. Ok. E jiska mentnan, mesye yo sou lakou a, yo sou lakou a, e y ap tann e batonye de lòd depatman an, li prezan, e avèk diferan konfrè, e yo prezan la. E pa enskri, pa gen kòman sa vini, mesye yo, paske se ansyen komisè a ki vin chèche, e n ap rete pou n tann, piske gon machin k ap vini, epi. W ap pale de kiyès ki vin chèche ansyen komisè a? Gen yon machin k ap avanse la a, ki, ban m remake ki machin li ye. Bon, se yon senp machin, men m wè avoka k ap avanse sou machin nan, piske genlè e panse se. Èske w santi gen dispozisyon, èske w santi gen dispozisyon k ap pran pou vin pran komisè Vigile nan espas dcpj an pou al avè l nan prizon Pòdepè? Wi, gen de enfòmasyon k ap sikile k ap fè kwè ke yo mete l anndan e y ap vin chèche l. Se kòm souliye pou w tou, Valestin Jean Baptiste, se komisè a, se komisè, ansyen komisè a avèk akonpanye madanm li, men madanm li li menm li ka sòti, li ka sòti deyò, li sòti, li pale avèk avoka yo, men komisè a pa ka sòti, men madanm li anndan ansanm avèk li. Ok, ok, ok. Donk, dekri sitiyasyon pou nou, kote n ap pale la a, Deshommes. Jisteman, nou Pòdepè, nou nan komisarya Pòdepè a, kote ke Michel Vigile ki jwenn arestasyon, nou ka tou di l konsa, piske li pa, li pa, li prive de libète l, donk, gen diferan avoka ki prezan pou mande liberasyon ansyen komisè gouvènman an e gen batonye de lòd dèzavoka ki prezan.